kòb li ye. Se sa k fè m nan lari a, se paske m bezwen, m bezwen rann ou, e kisa w ta vle aprann mwen cheri? Depi lontan, m toujou di m renmen sòs enfimyè. Enfimyè? Wi. Bon, m p ap ba w manti, depi, se sa k fè m met kò m nan lari, depi m jwenn yon travay, imedyatman m jwenn travay la m ap touche, ou mèt tou konnen m ap tou fè sa pou ou, paske m vrèman renmen w, epi tout sa m ta vle pou ou, se avni w. Dakò cheri, m ap tann ou, men m konnen m renmen w tou. Mèsi cheri. Ebyen m p ap rete. W ale cheri. M ap toujou avè w. Non, pa gen pwoblèm. W ap fè ti anbrase m? Wi cheri, m ap fè l. Ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap pral koute nenpòt sa k genyen, m ap di w cheri. Dakò cheri. Ou konnen m renmen w ti poupou. M renmen w tou. Yèt, vye kò a fatige. Depi maten m ap mache. Kote m ta jwenn yon ti kote m fè yon ti api la? Vye kò a pa bon. Kote m fè yon ti api la? Ga m pran nan foumi nan. Sondji, Sondji, dyab nan fanmi an reklame w kòm bòkò. Nan fanmi an, w ap desann nan bitasyon w ap jwenn tout bagay. Kwi, kwi marasa, w ap jwenn mouchwa, tout bagay etsetera. Mèt ale w ap jwenn yo, yo sou regleman. Kote m te ye la? Sa m sot wè nan rèv la la? M pa konprann anyen nan. Sa sa ye monchè? Sa m pa ka kenbe l pou kò m nan. M gen vye zanmi m nan ki lòt bò a, gèlè fò m di l sa. Ti m kalkile toujou. E, m pa ka kenbe sa pou kò m. Fò m al di misye sa kanmenm. Fò m al di l sa. M pa ka kenbe l. Vye konpè! Oh, konpè Sondji! Kòman w ye? Ah. Konnen nou la? Nou la, gason m nan. Ay, vye konpè, m vin la pou m esplike w on bagay. Konnen, on nèg trè konseye w ye. Ou se on konseyè. Pa vre, konpè? Wi, konpè, wi. Tout bagay mwen yo konnen l. Madanm mwen ap bat mwen pou ti grate jodi a, ou menm ki konnen l. Wi, m la pou m met konsèy, konpè. Enben, sa k fè m vin kote w, ou konnen n la lontan, vye konpè. Wi, wi. Enben, talè a, konpè, pandan m ap sot nan vye jaden an, m sot wè vye bèf yo. Ah, wè, wè. M jwenn on ti kote, m fè on ti api. On ti kabicha pran m, m fè on ti kouche. M wè granpapa m ki parèt, li di li bezwen on bòkò nan bitasyon an. Oh, oh, on bòkò? Wi. E ou pa konn kiyès li chwazi, konpè? Wi, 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 konpè, m ap tande w. Mwen menm, wi. Oh. Wè, depi kounye a m pa rele Sondji ankò. Ey, bòkò Sondji. Oh, bòkò Sondji. Bòkò Sondji. Wè sa k fè, wè sa k fè m vin kote w la? M vin kote w pou ka adjanikon nan badji a. Oh, konpè, anben ou konnen nou p ap gen pwoblèm, konpè. E m pa nan bay ti lame sa ankò nan, konpè. E pou sa, nou p ap gen pwoblèm. Ou konnen yon bitasyon nan, konpè. Depi lontan, nou la. Wi, bitasyon la, n ap poze se nou, nou pa yon bèl ti bitasyon. Ou konnen lòt vye bòkò ki la, kounye a ou p ap ka fè anyen avè l. Ou pa bòkò Sondji, tout moun pral konnen. Moun p ap toumante nou ankò. Non, non. Vye jaden nou, moun p ap antre ladan l. Non, m gon. Depi n bòkò a la. Kalte m gon jaden y ap manje l la, ga, konpè, fò n ap tou met on bagay ladan l la. N ap met lòd an dezòd. Pa gen pwoblèm. Enben sa ye konpè, nou pral prepare bitasyon. Pa gen pwoblèm, n a pral prepare l konpè. Nou pral prepare l. N a pral prepare l. Enben ann ale konpè, tout bagay, ti kòb nou e nou k pou fè l, pa vre? Pa gen pwoblèm konpè. Vye ti jou pa anba, n ap fè l. Wi, wi, n ap prale konpè. Wè ti kay sa, wè ti kay sa w ap gade a la, ladann m ap fè ranfò a. Ok, ok. Wè la bèl, bèl kote ranfò a, la, n ap viv o dyab wi nou menm. Sa e ranfò a, konpè Sondji? Bon m di w e la n t ap vin fè ranfò a, depi m konn di w e la, fò l te byen fèt. N ap kòmanse prepare nou. Pa gen pwoblèm. Kòmanse abiye w. Ok. Se adjanikonm. Ok, ok. Kote m ta mete l la? Ah, monchè. Ok. Ok. Adjanikonm. Wè, wè. Mwen met sa la. Fò n fè kòb, wi. Wi, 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 konpè. Mete nan men m, papa, nan men m. Nan men m. Wi. Kounye a la, gade ki jan kot n ap chita la. Wi. Epi ti kalbas e ti kwi. Ann kòmanse chante nan. Si se timoun ki mande pren an, ba li l pou y ale. Si se granmoun ki mande pren an, ba li l pou y ale. Ba li l, ba li l, ba li l pou l ale. Ba li l, ba li l, ba li l pou l ale. Hey, bel lolo. Ba li l, hey. Ba li l pou l ale. Kenbe w, kenbe w, kenbe w. Ki nèg vin la? Kenbe w. Kenbe w, kenbe w, kenbe w. Kote, kote ti kwi a? Ayi! Men ni bòs la, men ti kwi a la. Ayi! Dyab la! Kiyès di li? Ayi! Ayi! Èzili wo! Achane lwa mwen. Danbala wè do. Kèt mesye, jan m renmen fi sa, jan fi sa ban m plezi. Fò m jwenn ti djòb la, Jezi fè m jwenn ti djòb la non pou m ka met manzè nan travay la men. M tèlman renmen fanm nan men, gad kòman l pase men nan tèt mwen, l fè ti akò, l fè m gou men, m santi m gou. Kèt men, m poko ka jwenn travay la, men imedyatman m jwenn travay la, fòk m fè sa pou li. M ap fè sa pou li. Paske m renmen l anpil, m renmen fi a twòp menn. Gade kòman nou sot fè ti kouri la, li fè m kontan, li fè m kontan, li pase men nan tèt mwen. Achane lwa mwen, Danbala wè do l sa. Ey ti gason! Djab la sou m la. Kenbe w, kenbe w, kenbe w. Djab la la! Kenbe w, kenbe w. Ayi! Kenbe w, kenbe w. Gon bagay m pral fè w fè. Bon pwen m, bon pwen, bon pwen m, bon pwen m, bon pwen m pou m al. Ey ti gason! Kenbe w, kenbe w. La, pral prepare pou kafou a. Yo di m kafou a pa bon menm. M prale, m prale. Kafou a gen danje ladan l. Èske w gen, ou gen gason sou ou pou al depoze sou kafou a? Ou konnen m ka ale. Ou ka ti gason? Wi, m ka ale. Djab la pwisan, wi. Te m kòmanse. Pran ti gason m, pran. Pral prepare pou kafou a la. Ou gen kè pou al sou kafou, nan kafou a la. M ka ale, m ka ale bòs la, m ka ale. Pral prepare pou kafou a la ti gason. Gason mete la. Pral prepare pou kafou a la. Èske ou gen gason sou ou? Wi. Pou al nan kafou a. Wi, m ka ale. Ou gen gason? Ou konnen sa. Prepare pou kafou a la. Yo di m gon kafou a gon gwo bagay ladan l la. Kafou a pa bon ti gason. N ap prepare pou li. Ou konnen sa. Ou konnen. Kafou a pa bon. Ou konnen nou pa konn pè nou menm. N a prale. Kafou a pa bon, n ap ranje kafou a ti gason. Èske w prè pou ranje kafou a? Kenbe ti gason. Kenbe. Ti gason, m pral wè sa la ou pral mete l pou tout bagay mal k ap pase nan kafou a. Epi, kafou a sou kont nou. Pral ba w mouchwa sa la, rive nan kafou a. Fè de siy de lakwa, souke l 3 fwa epi di sa w konnen yo. Epi, sa pou sa m pa wè yo. Ti gason m, kafou a sou kont nou. Leve. La a, kafou a sou kont mwen. Mwen k mèt kafou a la. Mwen k mèt kafou a la. Ala, voye ranje kafou a la. M ap tann nouvèl dyab la. M ap tann dyab la la. Kafou a sou kont mwen la. Sa misye ap fè nan kafou a la a? Piga e bagay misye vin mete nan kafou a la a non. Hee! Si e sa m pral di tonton m sa pase m konnen se tonton m ki dirije kafou sa la. Kafou sa e tonton m ki dirije l. Bon, bon m al kot misye. Bon m al kot misye. Sa w ap fè nan kafou a la? Yo men. Sa k gen la papa? Ah men, m fè yon ti chita la tou piti men. Sa w gen konsa menn w ap kalkile konsa menn? Monchè, m pap ka rakonte w istwa m. Sof si m te jwenn yon ti travay la men, m t ap santi m alèz. E vre? Se sèl travay pou m ta jwenn la pou m santi m alèz. Apre sa, e sèl andeyò pou m ta tounen. Men la, m pap ka tounen andeyò ankò. Bon m di w yon bagay papa, ou pa ka nan vil menn pou w ap pale bagay andeyò non menn. Anben sa pou m fè menn bon m la nan bouk la la menn m poko ka jwenn anyen menn e m mèt di w m gen bagay pou m fè menn m gen bagay pou m fè menn pase si m byen di w menn m gon ti dam m tèlman renmen l menn men manzè gen dezan depi l fin lekòl menn li bezwen al etidye menn m pa gen pyès kòb pou m voye l ale menn e m santi m ta fè tout bagay sa yo pou li paske manzè vrèman renmen m. E vre? Wi. Monchè pandan w ap di sa menn ou konnen mwen m s on flannè. Afè bay ti travay bay. Ah bon mwen map fè tout. M pa demere nan bagay sa yo. Monchè, gon patron menn ki gon travay misye tap ban mwen. Men, genlè e ou menm map fèl tcheke. Oh! Ou se pi bon zanmi m. Ou se pi bon zanmi m. Ou konnen, ou konnen nou pa gen pwoblèm menn. Paske patron an la, misye fon sòti la, li gen pou l parèt. Map fè w wè ansanm avèk patron an epi map fè misye ba w travay la paske mwen ta pral bay li mwen e flannè m ye m pa nan afè bay travay. Men, pou m byen di w mwen, m tèlman enterese, alò wè sòti l te fè a, l te gentan vini. Bon, ann fè yon fason pou n al lakay li. Kibò kay li? Li pa twò lwen? Non, misye pa ret twò lwen non. Misye nan zòn dèyè la la l rete. E lè nou prale, m ap fè w konnen epi nou pral kot misye, m ap Ann tou al kounya, ann tou al kounya menm, ann tou al kounya. Anben pa gen pwoblèm, n ap tou al kot patwon an. Ann ale. Aye m tèlman avè m ou ye, ou konnen ou pa ka pa travay paske ou konnen flannè m ye monchè. M pap ba w manti mwen, nenpòt sa l ye a depi m jwenn n ap fè l, m ap fè l. Anben sa l ye menm, nou pral travay. Men mache vit menn, ann mache vit. Ou prese twòp. Non men m prese. Bonjou. Non, pa pran swen. Ti api? Kòman bagay yo ye? Sa k genyen? Tout bagay anfòm, wi ak ou. Pa twò mal. Ok, men sa w chita ap fè la? Ah, ou konnen bagay yo pa bon nan menm, ou konnen e espò m ye, m pap fè anyen. Ou konnen m nan lari a, m pap fè anyen si m okipe espò a. Kòman espò m nan di an? Ou konnen m bezwen, ou konnen depi m bezwen lajan se ou k pou jere m. Ou konnen m pap fè anyen, e mafya lari a m ye. Men cheri, bon ou konnen m pa gen lajan. Oh oh. Yon bagay pou mwen pase yo k fòse, si w bezwen renmen yo k fòse m renmen ansanm avè w. Sa vle di fò w ka jere m. Ok, si w pa t renmen m, ou pa t ap renmen avè m. Ebyen paske w renmen m ki fè w renmen avè m? Ya, m ka konprann sa, men fò si m bezwen lajan fò w ka jere m paske m bezwen kòb, m bezwen fonksyone, e ou pou fè m fonksyone, m pa gen anyen m ap fè. Ok cheri, ou pa bezwen enkyete w. Tcheke kèk jeran lakou k ap travay bagay sa yo, chèche wè avè yo, wè si w ka rache yon ti kòb nan men mawozo sa yo pot ban mwen. Kòmsi se sa w voye m fè? Se pa sa m te ka voye w fè, men se pa. Sa vle di w pa renmen m vre, pa vre? Se pa renmen m pa renmen w, men fò w ka jere m. Wi, ou pa renmen m. Fò w ka jere m. M pa gen pwoblèm kòm se mwen ki renmen w, ou pa renmen m, m pa gen pwoblèm, m ap fè l. Fò w jere m, paske ou renmen m. Ou oblije ban m yon ti tan wi, paske sa p ap fasil. M ba w ti tan, m p ap ba w twòp tan. W ap rete la? M ap fè yon ti tan la avè w. Ou mèt chita bò la? M mèt chita. Ok, apre sa, ban m di w lòt bagay. E, lè m fin ba w kòb sa, kisa w pral fè avè l? Pou fonksyone, pou m achte bagay met sou mwen, pou achte bagay met sou mwen. Ok, pouki w pa di, lè w jwenn kòb la, w pral fè yon biznis kèlkonk oubyen w mete l yon kote pou si nou ta gen bezwen. Kòm ou pa renmen m, se mwen ki renmen w. Bon, cheri, se gade n ap gade pou n wè kòman n ap fè l. Sa pral depann de kantite kòb w ap ban mwen an. Si kòb w ap ban mwen an ka fè yon biznis, n ap fè l. Men si l pa ka fè biznis, se yon bagay m ka achte met sou mwen, met nan pye m pou m fonksyone, paske fonksyone m bezwen fonksyone mwen menm. E sa m ap fè nan lari a? Prale. M prale la frè m. Men jan m ye la se ti m pa ale. Men jan w wè m di w la, Men w ap rete la? M ap fè yon ti tan la toujou, m ap tann yon moun la. Ou konprann? Men m pa ba w randevou non, men sèlman m ap tcheke pou m wè sa m jwenn. Non, m ap tann ou, ou gentan konnen tout espwa m sou kont ou. Ok. Dakò? Dakò. Dakò. N ap wè. N ap wè, cheri. Dakò. Wè, wè, vin, vin. Sa bon vre. Wè, wè, men, mali, tik, tak. Wè, wè, gade, gade, gade jan l bèl, gade jan l bèl. N ap pran sa, n ap pran sa ankò. Wi, e, n ale ankò. Toup. Gade, gade l frè. Li pa rete kon ti komik. Gade. Gade, woy. Sa bon wi. Gade yon seri de ti bagay k ap danse. Gras. Ban mwen. Men ni, men ni pou. Sa, sa. Ay, timoun. Ay, non, ay. A sa la kou bon ti, eh, oh. Ey! Sa l ye la, mesye? Eh, ou pa wè, ou pa wè men. Kisa l ye la? On bann ti jwèt, on bann ti bagay. Ey! Mesye, an nou soti pou nou gate zòn nan la, mesye. Kòman sa, kòman sa? Nou gentan pa konn kote nou jwenn bagay sa k nan men nou, mesye. An nou vye bwat lakay la, yon bann vye bwat nou jwenn li wi. Kòman vye bwat? Mesye, nou genlè konnen bagay sa nou ka vin avè l nan zòn nan pou nou touye tout moun nan zòn nan wi, mesye. E vre? Wi. E men kenbe l pou nou. Non papa, m pap kenbe l. Sa l ye? On bonm li ye wi papa. Bonm? On bonm li ye. E pa bagay yo di bonm, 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 bagay yo konn mete sou dife yo? Non papa, on bonm, bonm ki ka esploze pou touye mesye moun nan zòn nan wi. Kenbe l pou nou, kenbe l pou nou. Non papa, m pap kenbe l. Non, kenbe l pou nou. M pap kenbe l. An oke, bon m di nou yon bagay non. Kòm gon kote yo vann bonm, nou mèt bon mwen m pral vann li, sa k tonbe m ap di nou. Wi, enben, men non, men non, mèt ale, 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 ale dekwa pou nou ka. Paske nou menm menm nou vin la pou nou touye moun nan zòn nan mesye. Wè mesye nou fè bagay menm kou m te ka ba nou tou wi mesye. Non mèt ale nou ba ou l al vann li, al vann li, al vann li. Gade, gade jan n manke mouri. Nou te ka mouri la wi. Nou te ka mouri wi menn. Kyèt enben, m pa p ret la non menn m ale dekwa misye ka, misye ka pa. Nou pa p tann kòb la? Nan men monchè, n ale monchè bay bonm yo di w li ye wi menn. Yon bonm yo di w. Shit man. Depi maten m nan baz la la m pa wè Ti Jilèt non menn misye ah. Misye pa gen telefòn. M ta rele misye, misye pa gen telefòn. Misye konn kote m ye. Talè misye ap pull up sou mwen. Yo, Black Kito. Patwon. Sa k ap fèt, papa? Fèk ap pale de ou la. Ou genlè renmen nou menm. Ah, monchè, kòman m fè pa renmen nou an? Ou konn se nou menm k ap fè koze menm. M te byen bezwen w la, papa. M nan pale nou. Yo, yè swa m kouche, menn, m ap reflechi yon bagay, papa. Yo, sa vrèman ban m pwoblèm, menn. Ou konnen m nan vil la, la, m p ap fè anyen, menn. Monchè, mwen m ap kalkile bagay sa la, baz mwen. M pa wè anyen yon nèg ka fè la. An palan de sa menm, e, an nou fenk vin nan vil la. Nou pa wè ki aktivite ke nou ta fè. Nou te deja pa t gen kòb deja. Nou vin pi pa gen kòb, monchè. N ap malmennen, paske lè w fenk vin nan yon zòn. E nèg fre, tout moun panse n gen bagay nan men nou. Egzakteman. A vle di la, fòk nou te ka fè eprèv de sa. Fò nou kreye yon bagay nou fè, papa. Biwo, bon mwen menm, sa m panse la. Ba yon ide. Ide m genyen, papa. E doktè a menm ye. Sa misye ap di la? Bon m gentan fè. Sa misye ap bay, sa misye ap bay blag. Ou genlè ti linèt la ki nan je w la, bon si m ta mete l la pou wè. Sa misye ap bay blag. Bon, èske ou wè m gentan doktè lontan? Talè, talè, m ap di w bagay. Kòman w doktè? Ah, monchè, bon m di w. Nan ki lekòl ou al doktè? Bon, esplike m, ban m yon ti ka. Depi la m doktè, nou chak ap chache yon bagay nou fè. A vle di ou tou pran plas doktè? M doktè deja mwen, m chache pou wè sa w te ka fè menm. An men m. Ay men medam yo la n ap monte yo e fò n jwenn bwas menm. Bon mwen bon mwen m enjenyè. Paske m gen kapris enjenyè. Wi, depi anlè wi. M gen kapris enjenyè. Bon mwen m enjenyè. Sa k pi rèd la, mwen fò w kòmanse al chache, achte dokiman, mwen m pral achte blouz, bagay sa yo m met sou mwen. Monchè, an palan de sa baz mwen, e ou konnen m pa gen telefòn, m bezwen achte yon telefòn. E talè, non monchè, m pa t gen kòb. De twa timoun m jwenn k ap jwe avèk yon seri de fo kòb, fo kòb, fo pyès. Men gen nèg m ap pran ladan yo, m ap montre yo. Yon valè yo m pran. M bay nou yon valè. Yon valè, wa. Piga yo mare w non, a fo kòb sa yo. Ameriken, pèso. Yo parèt bèl wi, wa. Men gen moun m ka pran ladan yo. Gen bagay. Kounye a la, nenpòt moun nan bay la, m ka twonpe nenpòt moun. Ban m bon twa grenn. Men e pou nou yo ye monchè. E pou nou yo nenpòt sa w bezwen la ou mèt pou tou fini mwen pran yon ti bagay. Pa e nou de a k ap viv ansanm. E nou de a k ap viv ansanm. Se yon bagay ki bon. Se yon bagay pou ou. Fò l bon mwen tou. Egzakteman. Men sèlman w ap sonje si w fè bras. E bras pa w la k soti, bras pa m nan pa soti. 50 50. Men sèlman mwen m se yon nèg ki rasis nan fanm, m p ap ka koupe fanm m ap ba w koupe l tou. Non, ou konnen, li mèt nan fenwa. Non, non. Oh! Ti mesye sa k gen la? Nou la mesye. Sa k regle menm? Ah m wè nou poze nou la mesye tankou patwon nou ye mesye sa l ye la menn? Nou poze nou la paske ou konnen nou pa nèg zòn nan, nou apèn vin nan zòn. Di sa w ap di a, di sa w ap di a. Monchè, on bras m gen la wi menn. Kisa w gen? Monchè, e talè a pandan m ap vin la menn, m kwaze 2 ti egare. M wè yo chita, yo kenbe bèl telefòn sa nan men yo, kounye a m met on may sou nèg yo. M di nèg yo konsa. W ap brase sa? Non monchè fò m fin pale avè w anvan m ap brase l. Non monchè bon, fò w brase l. Non m ap brase l monchè. Bon nou wè l, bon nou wè l. Ou pa byen fin di nou kòman w te fè w te jwenn avè l. Ou pa byen di kòman w te jwenn avè l. Ah m bon menm. Ah m bon menm. Kòman l pa bon mesye? Bon on bèl telefòn konsa l pa bon mesye. Bon e vòlè ou pa ka retire kòd la. Kòman m pa ka retire kòd la? Ou ka toujou vòlè eklere. Kilè li t met kòd la? Kilè li t met kòd la? Vòlè sa, on vòlè eklere. Men ni, men ni, men ni m pa retire kòd la toujou mesye. Oh, m pa retire kòd la toujou mesye oh. E kòd sa? E lòt kòd sa? Men kòd la toujou sou li. Men kòd la toujou sou li. Te a bon men gen kòd sou li. La a son lòt kòb nou al depanse. Fò n al bay flache. Ah monchè mesye. Exactement. Ah mesye. Ok bon ok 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 ki laj li? Ki laj li? Wi. E avan la, avan la imaj te telefòn nan. Avan la sa vle di l gentan gen, li poko gen nan. Ah monchè, mesye m pap ba nou manti, e nan men 2 ti egare m sot pran l. Ok pa gen pwoblèm m ap vann nou, pa gen pwoblèm m ap vann nou. Konbyen n ap ba w? Nou mèt ban m 3000 dola pou li. Kisa? Ah monchè, m t ap pale bagay yo. Moun nou pral al bay Ah mesye. Telefòn nan ou la. Moun mèt ala telefòn nou. Ah e ti jèn a ti jèn monchè. Ok, ok m ap retire yon bagay pou ou. Konbyen w ap retire? M retire 500 dola pou ou. Sou 3000 dola? Ah, 3000. Ah, monchè, se pa sou vann. Bon, ba misye 600 dola. Woy! Ah mesye nou kraze m. M ba w 600 dola pou li. Ou mèt ban m 1000 dola pou li. Bon, m ap ba ou l an peso ankò an dola. An peso an dola? Wi. Anben, pa gen pwoblèm. Ou mèt ban mwen kòm e ti jèn a ti jèn nou ye n ap fonksyone. Ou tande mesye? Ban m, ban m, ban m. Kòb ou. Men kounye a la, ki kòb ou gen nan men w? Se kòd sa va. Ki kòb? M gen peso, m gen dola. Ban m, ban m, ban m, ban m, se. Mesye, ni sa tou e sou bras sa e tou wi mesye. Non, m pa bezwen. M pa bezwen sa, m pa bezwen sa. Ah mesye. N ap kraze m mesye. Si w ap fè nou kado sa, fè nou kado sa. Fè nou kado l? Wi. Gon bagay Ayiti ki rele w GS. Eseye kontakte l pou wè kote yo vann fè. Wi. Anben pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ou wè valè kòb m ba w baz? Pou yon telefòn, bon nou pa menm konn konbyen n ap depanse ladan l. Ah mesye, respè wi. M ale nan yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm baz. M renmen love la wi. Pa gen cho non frè. Ok, ok. Li se yon bon rastaman tou. Bon rastaman tou. Kontak li ye a. Misye di li sot bon sou de twa ti. Sou de twa ti. E li menm sa li. Men sèl bagay avèk kòb sa si misye pa. Si misye tounen la pou nou. Oh, mesye, kòman nou fè soumoun konsa? Kòman sa? Nou wè m chita la, n ap pase. Kote nou prale? Sa yo ap di bonswa menm? Sa w ye? Kote nou prale? Nou wè m chita la, n ap pa. Travay m pral travay. E travay misye pral travay. Mete nou deyò la, mesye. Mwen jeran la, e mwen k konnen. Mwen k konnen. Pa met pye nou la. Bon m di w papa, ou pa gen respè pou moun menm non menn. Sa k pase? On travay, on travay y ap bay wi menn. Kounya m mennen misye pou l vin travay menn, kounya lè fini w ap pouse moun menn. Mwen m pa ka travay pou kont mwen. Kòman ou pa ka travay la? E sèl ou menm ki genyen menn. E la ou te di w t ap mennen m vin travay la? Wi e la m t ap mennen w vin travay la. Pou nèg la vin tchwe m la. E nou bezwen vin manman mwen nan kay la. Men gad on nèg ki. E li k patwon an? E li k patwon an? E pa menm misye k patwon, misye jeran lakou a l genlè ye wi menn. Nou pral kot patwon an pito menn. A monchè ou pa bezwen pè misye non. Leve chèz menn. Oh. M pral kot patwon an. Ou mèt al, ou mèt al kote l. Men madanm patwon an la wi menn. Li tou kanpe li la, li pa janm pale non. Nou pral kote l, nou pral pale avè l. Ou mèt mache menn, ou mèt e la pou moute monchè. Ann ale. Bonswa madam. Bonswa. Wi, kòman m ka ede nou? Wi madam, e jan m di w la menn, misye k bezwen ti travay, ki bezwen ti travay la menn, m te pale ansanm avèk patwon an, m te tande l t ap di l te bezwen moun ki bezwen travay menn. Kounya m te vin a misye pou misye te ka travay la. Wi, yon ti travay m bezwen madam. M pa vle jan de moun sal sa yo lakay mwen. Woy madam. Madam, konsa ou vin, nou vini la konsa ou resevwa nou? Mesye m pa pran moun sal sa yo lakay mwen, ki eta misye ye la l vin travay lakay mwen? A men madam, madam se travay, yon ti travay m bezwen travay wi. M pa pran jan de moun sal sa yo la mesye. Men madam. Jenòm, cheri, de moun sal sa yo ki vin la oh m tande yo bezwen travay. Cheri m pa dakò moun sal sa yo travay la. Men cheri ki pwoblèm ki genyen si yo ka fè travay ke m bezwen an kisa w wè kisa ki pa gen m pa wè anyen anòmal avèk mesye sa yo la. Cheri mwen pa dakò m pa dakò mesye sa yo travay sa la mwen m pran moun sal la m pa dakò m pa dakò moun sa yo travay la Men madam m pa dakò. Non madam fò w ka tande m mwen pandan m ap di w sa e pa mwen ki vin mande w travay non e pou misye m vin chèche travay la bon mwen yon flannè tankou m wè m ka m t ap janm vin travay la pou ou men mwen yon flannè m ya vle di nèg la m wè ti jèn nan nan lari a l bezwen travay men li di m tcheke yon travay pou li kounya m tcheke travay la pou li e konsa w ap pale ansanm avè nou. Cheri, ou pa wè anyen ki pa nòmal avèk misye. Kisa w gen avèk li? Mwen menm depi l ka fè travay mwen pou mwen, mwen menm mwen kontan. Voye ale! Voye ale! Ou ka travay, M pral montre w patwon, m ka travay. Non, non, ou pa bezwen kòmanse jodi a. W ap kòmanse demen. W ap kòmanse demen. W ap kòmanse demen. E vre patwon. Wi. Mèsi anpil patwon. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Ok. Mèsi madanm. Eben nou fini wi, nou mèt ale. Men sa misye Non, patwon an di m ap travay wi. Mwen menm pa cheri kòm se ou k mèt kay la e ou k gason kay la e ou k konnen men mwen menm pa dakò pou moun sa yo travay la. Dakò bèl madanm, dakò, dakò. Pa fatige w cheri, pa fatige w. Tout bagay sou kontwòl, ok. Yon seri de moun chak ti sal tout jounen ap vin la, e yo di yo bezwen travay la yo pou vini. Mwen m pat dakò Madam m pat dakò pou te pran moun sa yo la non mwen. Yo a vin anmède moun la. Yo konn. Papi men li menm ki mèt e li gason kay la sil pran yo m asepte avè yo men mwen menm m pa dakò yo. Men baz, m pa konnen, kòm patwon an pale ansanm avè w. Wi, li dakò. Li dakò, demen si Dye vle w ap vin travay, mwen m konnen flannè m ye, m konnen m pral brase lari a. Nou fini ale nou, nou fini ale, nou fini ale, nou fini ale. Misye ap koute m, demen m ap tounen wi. Ale nou, ou pa fini. Lè m tounen demen w a pouse m. M pa ka bwè pase m monchè. E pa vre mwen. Èske w konn bwè men m konn a. Kòlò. Mwen pa di w konn bwè, ou konn bwè, ou konn bwè. Mwen si m ta di w aksyon m fè nan pwogram avan w ap di m manti. E pa vre monchè, ou pa konn bwè pase mwen ki bagay sa. Konn bwè pase. W ap bwè yon grenn byè w ap tou sou epi mwen. Grenn byè, mwen menm ki t al met kòb mwen nan bwè a dòt, sa w pa eklere. E demi kès ti sexy kola ou m bwè wi. Demi kès wi. Epi w menm ki sa w a. Ou ka bwè pase m nan pwogram. Aprè ou pa konn sa m fè nan pwogram a Konbyen koka ou ka bwè nan yon pwogram? Koka. Konbyen koka? Ki bagay de koka w pale m la menn? Ah pa menm eklere. Koka pa bay pwogram monchè. Ah mwen met 3 kès byè devan m ap bwè men ou pa bwè vye bagay, bagay, ah. Vye bagay kisa? Ou eklere pase m? Daprè ou menm ou eklere pase m? Bon. Ah mwen. Jan m ap byen mache la menm men gade ti kepi devan dèyè men gade. Bèl ti valiz. Bèl ti bagay kisa k sou ou? Ah dakò la. Ay. Depi maten wi, m chita la, m fin manje, m fin netwaye lakou a, kounya la m M pran lari pou mwen menm m chita la depi maten. Èske m pa ka jwenn yon ti fanm menm pou m koze, pou m pale? E m ap travay kay mesye Bob. Mesye Bob gen anpil lajan. Mwen, depi w wè m al nan ti sakèt la, m fouye men m. Lè l vini, l kontwole, l pa wè si m te pran. Tèlman nèg sa gen lajan. Si m te jwenn yon fanm m te mèyè depanse, m ta gade m ta. Ay, ay, ay. Bon, veye mwen. Gade yon bèl ti lawòz. Cheri! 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 Bèl lawòz! Vini, m pale w. Mwen menm w ap rele an, jenòm? Wi, ou menm. Wi. Vini non. Bonswa wi. Kòman w ye? Gras a Dye, ou menm? Ou anfòm? Wi. M wè w ap pase la, w pa salye m. Ah, m pa t wè sa. Ou pa t wè m? M te lwen. Bon, cheri, depi talè a, fò m di w sa, m ap travay kay mesye Bob. Ou konn mesye Bob? Ah wi, bon, tout kote a se mesye Bob. Pi gwo gran nèg nan vil la? Ah, e mwen k ap travay lakay li. Lakay li w ap travay? Wi, cheri. E kounye a la, m bezwen yon tifi pou m renmen. Pou mwen, kòmsi lè nou renmen an pou nou alèz. Ou konprann? Pou nou pataje bagay relasyon nou ansanm. Kounye a la, m chita la, m ap veye yon bèl ti lawòz. Men, m ap vol vini kòm yn joli mouton. E m santi ke kè m gentan ap palpite. Ou konprann? Sa vle di m gon bagay k ap fri nan kè m, ki prèske kwit. Men avè w m vle separe l. Ou konprann? E si l boule? Hein? E si l boule? Non cheri, ou pa mechan, ou p ap kite l boule. Ok, bon, m poze w yon kesyon. M ka poze w kesyon? Oh wi. Ki jan de djòb w ap fè kay mesye Bob? Hein? Ki jan de travay w ap fè? Oh, cheri. Kèt, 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 kèt! Yo, sa w wè la? Eduardo, sa w wè la? Sa e pa madan Steve? M pa kwè. M pa kwè non. Èske w byen wè? Èske je w bon? Non men mwen pa gen linèt. Je m pa ka ban m manti. Tankou lè mesye Bob pa la, e mwen ki ale m antre sou fou a, m fè manje, m bale, bay lè l vini pou l ka jwenn kay la byen pwòp. Ou konprann? Ok. Sa vle di la, e lè tou li sere lajan, m pran. Sa vle di m gen anpil lajan, m bezwen yon moun pou m renmen. Ah bon. Bon. M ap reflechi mwen. Bon, poukisa? Poukisa w di m w ap reflechi cheri? Sa vle di sa w pral di a, ou konnen l deja. Ale, lè nou renmen, lè sa m ap voye w fre tankou ou pral wè lè sa ou pral abiye tou de wouj, tou de nwa, tou de blan, tou de krèm. M pa dakò tou de wouj, m pa kriminèl. Ou pa renmen kòb cheri? Pa tèlman. Epi ou konnen pa gon fanm ki pa renmen lajan. Cheri, di m èske w renmen m? Anfèt, wi. Ah! Bon, kòm nou gentan renmen, ou merite lajan. Enben cheri, kòm ou gen kòb, ann chita. N ap chita? Ban m mete w chita. Gade yon ti madanm Bondye ban mwen. Ou konn konbyen kòb sa ye? Sa pa kòb ayisyen non. Ah, ki kòb li ye la? Sa yon kòb ki soti yon kote k rele nan Panyòl, Sendomeng. Cheri, m gen toujou wi. Kisa? Wè. Men sèlman, sèlman, sèlman piga e pou pran kòb patwon an non. Non cheri, oh, e kòb m pran, m ap envesti tout non. Bon, wè, pou m moutre w m renmen w, men, kenbe sa yo, met nan valiz ou. Wè. Serye? Met nan valiz ou. Met nan valiz ou cheri. Mete, mete. Misye tèlman renmen fi an men nèg la di sa la men misye ap bay yon ti kòb wi men. Tou lèd wi. Dat m la. Dat m la. Ah mesye. Fanm engra. Ah dat m la gad figi l. Oh senyè gen de chans m pa gen wi dat m la. Pa gen pwoblèm. Men kòb sa deja fèt wi kòb sa. E pa nou m pa ka tande lè w ap di nou an. M ka jere yon ti bagay. Kòman jere yon ti bagay? Ah monchè m pa renmen lè w ap fè m sa non. N ap separe bagay la ren pou ren men si l bay 500 goud men n ap pran 50 50. Ah pa gen pwoblèm. Lè l ban m kòb la, m a di w konbyen l ban mwen, n ap separe l ren pou ren. Tan pou n pa separe l ren pou ren, m pito ba w plis. Ou tande? Ou konnen bon bagay wi, e pa vre dwa do m nan. M renmen sa. Wouyy, se pou dat m la menm. Kèt genlè yo anvi bo menn. Gade gade. Gade nèg la gon vye bagay, gade gon vye bagay nan pye l. Steve Mio Men m pa gen chans non, fò m al priye Bondye wi. Fò m al priye Bondye. Lè m di w sa, m ap jere w byen wi. Ah, m wè sa vre wi. Bondye pou m on tifi mesye. M ap chache nan dòmi m jwenn li nan je klè. Wi, mwen, ni mwen menm tou, m mèt di genlè se nan je klè m ap chache m jwenn li nan dòmi. Hey, men verite cheri, m renmen m wi. Oh bebe, ou mande si m renmen w. Cheri, gade, wè. Ou konn ki lè m ap wè w renmen m vre? Wi. Se lè w kòmanse ban m ti kòb, kòmanse sòti avè m, fè ti pwomnad avè m epi m ap wè w renmen m. Men sa pa anyen cheri. Ou konnen lè fanm bezwen tout sa. Sa pa anyen non cheri. Ou konnen mwen, mwen m ap fè tout pou ou nèt. Ok. Wè, m ap tèlman fè pou ou lòt semèn nan m pral achte bagay la m ap ba ou. Vrèman? Nan legliz Ti Pyè a, la n ap marye. Kòman l rele? Kòman l rele? Bag la cheri. Wè, men ti dwèt mwen piti wi, ou pa wè? Nan legliz Ti Pyè a n ap marye, tande. Tap lamourez la, kèt misye konn mourez teman. Pa pale fransè ou menm ou pat pase lekòl. Pa pale fransè mwen, e pa lamourez teman mwen. Ou pa eklere menm. Si kounye a amourez teman, e pa amourez teman kòman menm? Misye gon, misye, misye gon lakè dan lamou. Kèt, oh shit. Ou wè mwen menm, si, ou wè mwen menm si misye m pa pale kreyòl a fanm sa. Kòman menm? M pa tap janm pale kreyòl avèl. Sak fè sa? Kisa w tap pale avèl? Bon ou pa konn pale fransè? Bondye pat pran, Bondye, Bondye pat poze san pou l te fè m gade vye sa, sa m wè la. Ah Bondye pat poze san pou l te fè m, m pral priye Bondye. Kòman ou pral priye Bondye? Bon e mwen ki pi lèd. Ah genlè, genlè e mwen ki pi lèd. Non genlè mwen ki pi lèd. Pa m pa konn bagay sa. Genlè mwen ki pi lèd. Genlè mwen ki pi lèd. Menm lè w pa pi bèl pase m, men genlè mwen ki pi lèd nan peyi a. Non monchè mwen avè w mwen gen yon ki pi bèl mwen gen diferans mwen. Mwen avè w sa ki pi bèl. Oh Senyè dat m la. M ta kriye. Kòman kriye? Vye sa m wè la menn. Non mwen kòb la fèt. Kò kòb la gentan fèt monchè kòman pou l pa fèt. Kòb la fèt mwen tan pou m pa di sa mwen m priye Bondye aprè midi an la. M mouri nan dòmi m leve nan je klè. Ou cheri ou fè m renmen w wi. E vre? Wi. M renmen w anpil wi cheri. Ok. Lòt semèn nan, lòt semèn nan la, ou pral byen bèl. Pa t kwè nan mwen wi. M pap rete non, m pap twò rete. N ap wè ankò. Paske se pou, an pasan m epi se voye yo voye m di w m prese. Ou prale cheri? M pa bezwen al kondwi w non. Non, pa bezwen enkyete w pou mwen. Ale non cheri. Ok. Je t'aime. Bye bye. Ok cheri. Mesye gade jan m bon sou enpav la. M pa di konsa enpav la paske mwen m pa renmen l vre. Yeah! Jan Steve t ap jennen m pou m te chache kòb ba li kounya. Ok, m konn kòman m pral rive sou li. Bon mwen, ey, kòb sa yo tèlman bèl. Kèt! Epi ameriken ankò wi, epi m tèlman egare m fè pòz m pa konn ki kalte kòb nèg la ban mwen. Tèlman m bon sou mawozo a. Ah! Steve, gade! Wouyy, Steve, m la. Se yon bèl fi mesye, m chita la m jwenn yon bèl ti fi gade, wè lòt semèn nan, m pral pran fi sa gade m pral yap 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 epi m gen m gon jan m pral chèlbè lè m ap mache a fi sa nan lari gade e konsa yap e yap e yap epi gade m ap manman plim manman plim manman plim manman plim.